Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen konnen nou anfòm, se Judeline Infody ki antre lakay nou jodi an. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se kote Fednaelle ap esplike kijan malfektè a fè delete videyo l yo sou chanèl lan e kijan malfektè an fè moute sou chanèl li an, li delete chanèl la. Ok mes amours, avan mwen antre nan videyo an, m ap mande chak grenn moun ki la ki poko abòne, abòne souple. E yon gran mèsi avèk chak moun ki abòne a. Ok mes amours, mwen pral kite nou tande sa Fednaelle ap di epi pa ezite kite yon kòmantè. Tchao! M ap di bonswa avèk tout fanatik, tout zanmi, tout moun k ap gade videyo sa. E mwen fè videyo an, mwen pa t sipoze fè l, men m fè l. Paske m gen yon gwo malè ki rive m, yon gwo bagay. Yon bagay ki pa t sipoze rive, men ki rive, men se Bondye sèlman ki konnen kòman l fè rive. Nou ka gade sou chanèl mwen an, n ap wè ke nou p ap wè videyo My Fit Friend 18, 19, 20, 21, 22, jiska 23. E premye epizòd Mauvaise Belle-Fille an, nou p ap jwenn li tou. E tout videyo sa yo, yo delete sou chanèl mwen an, se pa mwen menm ki delete yo. Gen yon moun ki monte sou chanèl mwen an, yon moun ki jwenn kont Gmail mwen, m bay sa sou m pa ka konprann. Moun nan jwenn kont Gmail lan, moun nan chwazi monte sou chanèl lan. Li delete 7 videyo, li delete de 18 a 23 epizòd My Fake Friend lan ki te deja gen kòb sou yo. Paske YouTube potko peye m pou videyo sa, YouTube potko depoze kòb sa yo pou mwen. E li delete tout videyo My Fake Friend yo, li delete tout videyo sa yo. Epi premye epizòd Mauvaise Belle-Fille, li delete li tou, paske kòb sa yo m potko jwenn yo, li delete tout videyo. E sa k pi di an, moun nan delete chanèl lan. Moun nan delete chanèl lan aprè. Lè m ap eseye monte sou chanèl lan, pandan m leve, epi m ap eseye monte sou chanèl lan, m pa ka monte. Lè m rele yon zanmi, m di zanmi an, m ap eseye rantre sou chanèl mwen, m pa ka rantre sou li. Yo di m chanèl lan pa egziste, kou bagay konsa. Zanmi m nan di m kòman sa, m di wi, se sa k rive, m pa ka monte sou li. Lè li di m voye enfòmasyon pou li, m voye enfòmasyon pou li. Lè pou l te monte vre, li pa t ka monte, men zanmi m nan fè enfòmatik, syans enfòmatik, li te etidye e li fè kèk bagay pou mwen. Epi, yo te fè tout sa l te fè, mwen te arive rekipere chanèl lan. Chanèl la pa t gentan delete paske m kwè se aprè 7 jou, YouTube t ap delete li nèt si pa t gen okenn moun ki te. Kòmsi si zanmi m nan pa t fè sa pou mwen, aprè 7 jou, YouTube t ap delete chanèl lan nèt. Moun nan monte, li delete tout videyo gen kòb yo, li delete chanèl lan, aprè, men Bondye fè pou mwen, chanèl lan pa delete. But, m ap adrese videyo sa espesyalman avèk moun ki fè sa. But, ou konnen se ou k fè l. Mwen pa konnen se ou k fè l. E gen lòt moun ki p ap konnen se ou k fè l. Men ou konnen se ou k fè l. E Bondye nan syèl la konnen se ou k fè l. Yon chanèl ke mwen redi anpil pou m travay, pou m rive a tout abòne sa. Nan yon sèl jou, ou chwazi detwi chanèl lan. Ou chwazi pou w detwi m e detwi chanèl YouTube la pandan ke m fè tout tan sa m ap travay. M panse w gen yon kè. Ok, arèt. Bon, gen de bagay nou fè, nou fè kòmsi aprè nou pral regrèt. Delete chanèl YouTube yon moun ki pa gen pwoblèm avè w, ki pa fè w anyen. Poukisa? Bon, m panse w te ka fè, gen de bagay ou te ka reflechi avan. Ou t fin delete videyo, sa pa anyen ou delete chanèl YouTube lan. Si se pa t moun nan ki te ede m, zanmi an ki te ede m, bon chanèl YouTube mwen jodi a m pa t ap genyen, li te ka delete. Sensèman m pa ka di anyen. M pa wè sa m te ka di. Ok, ou delete videyo, m ap toujou kontinye travay. M ap toujou kontinye lage videyo, m ap toujou kontinye fè tout sa m kapab pou m bay fan yo plezi. M p ap wè de kòb la non mwen pèdi sou videyo, paske tout videyo sa yo de 18èm epizòd a 23 epizòd, nou ka imajine nou, paske YouTube poko peye pou yo, poko depoze kòb sa yo. Bon, moun nan ou chwazi delete yo. E sa k pi lan ou chwazi ap delete channel lan, but sa vrèman di. Sa vrèman di pou wè jan lòm nan pa ta vle w avanse. Jan lòm nan kòmsi ta vle wè w toujou anba pye l. M p ap di plis, sèl sa m ka di w, fè yon ti reflechi. Fè yon ti reflechi avèk sa w fè a, paske telefòn mwen nan men m, laptop mwen lakay mwen, E pa gen moun ki gen aksè lakay mwen pou ta di yon moun ta vin sou telefòn mwen fè l, ni laptop mwen. But yon sèl moun ki gen kont mwen an sou laptop li, moun sa li gen kont mwen an sou laptop li e m pap di se bò kote pa l sa fèt, ni se pa bò kote pa m, paske mwen menm tout telefòn mwen nan men m e laptop mwen nan men m. Men, sèl bagay m ka di, kounye a m ap pran tout bagay mwen an chaj, m pap bay moun fè de seri de bagay pou mwen ankò. M ap sekirize tout afè m pou kont mwen. But, anfen, m ap di mèsi avèk tout fan yo ki toujou rete fidèl avè m. E menm si moun nan ta delete channel la, m panse m t ap toujou rekòmanse. M t ap toujou fè yon lòt channel, m t ap toujou jwenn abòne, m t ap toujou ka bay fan yo plezi. Sa pa t ap fè m kanpe. Bon, Dieu soit loué ou pa delete channel la. Se, ou pa, YouTube pa t ba w aksè pou delete channel la nèt. Men, ou delete videyo ki sou li yo. But, m vrèman dezole fan yo, nou p ap jwenn epizòd sa yo sou channel la ankò. Paske moun nan delete videyo. Li delete 7 videyo sou channel la ki te deja gen kòb sou yo. But, sa m ka di moun nan, ke Bondye beni w. Ke Bondye toujou pwoteje w. Si ou ta gon channel YouTube, ke Bondye toujou sekirize channel YouTube ou a. Ke Bondye toujou pwoteje channel YouTube ou a. Pou l pa janm gen anyen. Men, pitit Bondye pa janm pèdi batay. Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Bondye pa janm bay penn san sekou. Sèlman sa m te ka di w.